Mennen m ta mennen fanm nan bay misye wi menn. Sa vle di manzè ap twonpe m. Mwen Balawe. Mwen Balawe pou yon fanm ap twonpe m. M ba tout sa l gen bezwen l ap twonpe m. M pral pete fyèl li. M pral rache dan manzè menn. Sa vle di manzè ap twonpe m, m pral chèche la m ap fè fyèl li. Sa vle di e la w ap tann nèg la? Kòman sa vle di ki nèg? Ah, sa vle di pou jan m ye avè w w ap twonpe m? De kisa w vle pale? Kèt mesye. Sa vle di pou jan m ye avè w pou gen kè pou w ap twonpe m? A kiyès? Nan telefòn nan? Men sa m ap gade a kiyès m ap twonpe w? M pale w. Sa k pase cheri m? Leve, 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 leve. Kòman pou rete pou w ap twonpe m nan? Kòman pou w ap twonpe m nan? A kiyès m ap twonpe w la? Kòman pou w ap twonpe, kòman pou w ap twonpe? Avanse, avanse, avanse. Avanse sou, rive, rive sou mwen, rive sou mwen. Sa k pase? Kòman pou w ap twonpe m nan? Men, a ki moun m ap twonpe w? Sa k pase? Pale avè m. Ou p ap kanpe pou pran kou? Pou pale avè m, sa k pase? M pa nan kalme. A kiyès m ap twonpe w la? Tank w pa nan kalme, tank w pa nan kalme, ou pa gen dwa pou w ap twonpe m. Hein? Kòman sa? Avanse, avanse, avanse. Tank w pa nan kalme, tank w pa nan kalme. Tank w pa kalme. Bon, w ap twonpe m pou m pa ba w kou. Sa k pase? Fè m wè w lakay. Ou oke? Fè m wè w lakay, fè m wè w lakay. M pa oke, fè m wè w lakay. Mwen de fanm m ap twonpe, m pa oke. Fè m wè w lakay. A telefòn nan? Fè m pa wè w, fè m pa wè w. Ale, ale, al lakay. Ou serye? Ou serye? A kiyès m ap twonpe w la? Telefòn nan? Ou sòt vre? Pale avè m pou m konprann. Sa k ap pase? Ou wè bagay mesye. Baby! Al lakay ou, fè m pa wè w. E pa met pye w nan lari, pa janm pa janm kite m wè w nan lari ankò. Moun nan lakay li, w ap okipe. Yo. Sa k pase menm? Jodi a baz la rete mwen ansanm avè w. Ah, mwen jodi a frèt frèt mèt menm, m pa konn sa k pase menm. M pa gen kontwòl bagay la. Oh. Sa misye gen la? Sa k pase la? Sa gen la? Sa k pase menm? Misye nèk vini. Sa w genyen, brother? Sa k pase w? Pwoblèm? Fyèl manzè m sot fè la, papa. Oh, sa k pase? Sa w sot fè fyèl li a menm? Bon fanm nan ap twonpe m menn. L ap twonpe w, ou kwè patnè a k ap vini, Dinason k ap vin ba w pawòl la menn. L ap twonpe w èske ou bare l? Sa vle di ou panse Dinason ap fè manti sou manzè menn? Dinason se zanmi nou e frè nou wi menn. E baz nou menn. Yo, ou sipoze met tèt ou an plas menn. Alèz ou menn. Ou bliye depi ki laj, ou bliye depi a ki laj nou la? Ou panse Dinason t ap renmen m al mwen menn? Men banm di w yon bagay menn. Ou konnen yon frè ki pi menn frè pa sipoze nan tire kou sou fanm bagay sa menn. Pa gen bagay konsa bòs. Depi fanm nan trayi. Ah mwen. E pa fanm sèlman non, nenpòt moun nan depi l trayi se. Frè m banm di w pawòl, menm ke fanm nan twonpe w, depi w pat bare l se pa vre. Sa gen la G? E apa chak m vini menm yon boutèy dlo m pa gen la. Ah, ou toujou viv nan mande a toujou. Misye gen, yo, misye gen pwoblèm wi men. Misye ka. Mwen pa la monchè men. Men plas ou frè m, men plas ou frè m. Ah monchè mesi. Misye tounen komedi men. Ah wè, misye, ah monchè. Ah mesi nou kenbe baz lan an grapya. Vin avèk gwo pwent li la, ou pwent li kòmsi. Ah mwen renmen, li met yon boutèy dlo fò gen la, fò nou met yon boutèy dlo la, lè mesye, mesye banm di nou. Ak gen tchou, ah misye kèl pa. An long tèm, an long tèm, misye genlè fin tounen parazit nan men nou. Yo, misye malad men. Yo, boutèy dlo a, tande, boutèy dlo a, e pa sèl nou menm ki bwè dlo, bwè dlo pou ka vin avèl, chak jou nou pa ka met la pou frè. Alèz mwen, chak jou misye vini men nap mande, chak jou misye ap mande. Ey, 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 Mwen pou vin a dlo a la. Eskize frèm, eskize frèm. Bon grapyay la, si la sou respekte sa, pa lage l kenpòt kote. Bò isi a, pa lage l. Depi w vin nan baz la, bon grapyay la, tout la Byen rapid, respè youn pou lòt. Si m pa gen plas mwen la pou nou kite. Men nou toujou, sa k pa gen plas la nou di w deja frè. E pa sa non frè. Alèz mwen. Avan w soti bòs, kite grapyay la lakay ou. Byen rapid. Lè w rive nan mitan nou la. Frè mwen menm, M gentan wè nou gen pwoblèm avè m. Frè m, ban m di w, eskize. Si toutfwa m vin la, m pa vin sou zèl, nou pa dwe, nou pa dwe. Eskize, ban m di w, ban m di w. Èske m pa gen plas mwen la? Ou gen plas, ban m di w, ban m di w sa pa gen plas li la. Ou wè grapyay la? Grapyay la se moun k ap mande. Byen rapid, byen rapid. Tout tan. Ou konprann wi? Nou gen pwoblèm avèk sa misye ap di. Grapyay la. Grapyay la se moun k ap mande tout tan, vin nan baz mande se sa grapyay. M ap pale a moun serye. Ebyen nou mèt leve, kiyès moun serye a la? Misye pot chalè, papa. Misye ap pale menn, ann tande misye menn. Ann pale non menn. Kisa? Woy, de kisa w ap pale menn? Yow! Gade de kaka menn. Ki wè nèg ap rele w la? Nèg ap rele w la? Ou ba apèl la menm. Ou pa ka resevwa apèl moun konsa frè. Yow! E pete m pete fyèl manzè menn. Yow! E pete m pete fyèl manzè menn. M souke tout anndan manzè a kout pwen menn. Pa pran pawòl nan men nèg sa yo. Pa pran pawòl nan men nèg sa yo. Èske verite? Èske verite? Bòs, depi moun nan trayi, depi moun nan trayi, se fanm figi l menn. Frè m, se fanm nan pa gen dwa twonpe menn. Se frè m ou pa ka pran pòz jan misye se pran pòz grapyay. Èske verite? Bòs, fanm nan pa gen dwa twonpe menn. Misye pa ka renmen malè pou mwen, misye. Oh. Èske se ou ki te wè? Ki prèv? E konsa w pran pòz ou se baz nèg la? Ok, ok, ban m di. Èske m ka bay manti sou madanm nèg? Ok, ban m di sou madanm. M ka bay manti sou madanm nèg? Yo, kat pa bat anba tab ankò, li sou tab li bat, frè. Ah, misye p ap trayi m, monchè. Ok, ban m di yon bagay. Nèg la e frè m li ye, nèg la p ap trayi m. Ok, ok, ban m di yon bagay. Fanm nan ap pi vit trayi m ke nèg la, ke frè m li ye. E pa frè m nou ye, mesye. Tande, ban m di yon bagay. Misye di w madanm ou ap twonpe w, pa vre? Men, kisa k pwouve w misye gen prèv li menm? Sa vle di ou panse misye ap fè manti sou madanm li? Donk, m pa di sa, ou pa di sa. Mwen menm, ou pa fè m konfyans tou. Se pa sa m di, frè m. Byen pran sans sa m di la. Nou frekan twòp, mesye. Wè baz la, mesye. Akoz de ba la k fè m ap vin ladan. Nou pa fout gen respè pou moun, mesye. Ay di m ap fè manti sou madanm nèg la, nou pa gen respè pou moun. Met dlo nan dife w, tande, papa. Gade non, men. Ah, misye. Ah, misye ap bay presyon, men. Mesye, ban m di nou pawòl. Ban m di pawòl. Frè m, ban m di pawòl. Tout bon nan men mèt yo deja. Si w gon moun nan men w frè, pa kite moun k ap vin kraze fwaye w. Alèz mwen. Ou konprann sa m vle di w la menn? Si w pa bare fanm nan, ou pa ka ap di fanm nan avèk w. Sa pa kraze fwaye monchè, Dinalson p ap fè manti sou fanm nan menn. Ki bagay gen m toutè sa menn? E gason ye menn, pa ka vin di yo. Yo, a mesye poutèt sa menm, pale di la. Malgre, malgre, an reyalite, misye kòmanse pa gen cheve vre. Men ki dwa fèt nan sa sot nan paran, nan fanmi. M kenbe sa vi prive men. Antouka mesye, mwen m ap lage. Sof ke sèl sa m konnen, Dinalson pa ka fè manti sou manzè. Ou konprann w ap chòv frè. Men m pa kwè fi a. Mwen m gaye papa. M pral lakay la la de m kwaze manzè de m pa sipòt m ap. Ban m di w frè. Li gon bagay yo vann nan chin yo. Kòmsi lè w chòv. Men non frè m lago lago papa. Ou mete l. Wa pote yon ti bagay pou nou. M bezwen. Sa m genyen ou ye. Yo sa k genyen menm Jimmy w ap ka ret la fè m lage. M wè misye feminèt frè. Yo. Depi lè yo fin di fanm ni. So, gon bagay pou konnen menn. Ou wè jodi an, nou pral nan baz lòt bò a. M gen yon presantiman menn. Depi maten m pa wè Keyla lakay la. Depi maten. Ou pa rele l nan telefòn? Bon, m pa janm soti a telefòn menn. Ou konn jan m renmen fanm sa menn. Bòs, m gen yon presantiman e rezon sa k fè e la m vin avè nou. Se afè pa m nou ye. Ya m konprann sa w di a wi, men ou konnen fi menn, fanm. E nasyon pa nou an se yon, nasyon fanm nan, eskize, nasyon fanm nan se yon bèt l ap difisil pou konprann li. Ou konprann sa m vle di w la menn? E sa m vle di w pa la, pa janm kwè moun k ap met nan tèt ou, di fanm nan twonpe w san ke w pa bare l. Ou kwè nou wè sa m wè? E ou pral montre nou l? Ou kwè, mesye, ou kwè nou wè sa m wè a la, mesye? Mesye. Mesye, talè. Sa a sanble madanm mwen. Mesye, sa a sanble madanm mwen. E nèg sa, e nèg ki avè l la? Sa m wè la, chat la pran kou a nan tout figi l. Amen. Sa pa, Bon. Mesye. Ah, misye gen rezon la pa. Chat la pran kou a nan tout. Pa kite sa konsa men. Nou wè jodi an. Nou pap kite sa konsa men. Nou wè jodi an. Nou deja, ann al. Mesye, nou wè jodi an. N ap fè fyèl misye, mesye. Men sa misye snitch bro. Sa pa pou konsa, ann ale. Ann ale. Sa pa pou konsa. Jodi a, nou sipoze fè fyèl misye jodi a. Ey! Ke ye la? Oh oh, madanm ou m t ap mennen ba w la, frè. Ba lari men. Wey, wey, wey! Ba lari! Ba lari, ba lari. Mesye, pran misye. Mesye, ah, monchè, men. Mesye, pran misye, men. Pran misye, oh. Pran misye. Mesye, mesye, pran misye, pran misye, mesye. Talè, mesye, mesye. Ay, anmwey, anmwey, anmwey. Ba lari. Frè, ah, monchè, frè, talè, talè, ban m pale, ban m pale. Talè, mesye, ban m pale, ban m pale. Ban m pale, mesye, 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 pa mare, pa mare, anmwey, anmwey. Pa mare, w ap touye, pa mare, talè, talè, atann, mesye mouri. Talè, ba lari, ba lari, ba lari, talè, talè. Kite m pale, mesye, talè. Gade, mesye, men frè nou, men frè nou, mesye. Gade, e ba ou m t ap mennen fanm nan, mouche. Ah, mouche, ba lari, mesye. Non, e anèk sa fanm nan t ap pwoblèm nan? Mesye, mesye, mesye. Anèk sa fanm nan t ap pwoblèm nan? Mesye, mesye. E ba, mennen m t ap mennen fanm nan bay misye. Mesye, ban m kale tèt misye, mesye. Mennen m t ap mennen fanm nan ba li. Dèzòm, dèzòm, dèzòm. Tande patnè m. Gade nou menm. M kale, ban m leve, ban m ti men dèzòm. Mennen m t ap mennen fanm nan bay bala wi. Pale rapid men. Mennen m pa fanm bala. Mesye, men, dèzòm, tande fò men. Mennen m t ap mennen fanm nan bay misye wi men. Wi, e anèk sa fanm nan ap twonpe m nan. Mennen m, mennen m, mennen m ba w. Men mennen m t ap mennen fanm nan ale. E a fanm sa nèg.